Bonswa tout moun, byenveni nan ribrik aktyalite a. Aktyalite ap mennen nan depatman Sid peyi a. Nixon Morin, pwopriyetè bòlèt Ladiferans lan, mouri nan Pwent Sab, Pò Sali ayè dimanch 9 avril la. 2 moun ki te akonpaye viktim lan jwenn arestasyon yo aprè konsta jij depè ak lapolis retwouve kò a nan machin li, alòske otorite yo pa di anyen sou sa ki koz lanmò antreprenè jwèt aza a. Pandansetan, tout gichè bòlèt enstitisyon sa fèmen jodi lendi a, annatandan lajistis dekouvri endis yo. Aktivite rara yo nan plizyè rejyon nan peyi a sanble pi chofe ane sa a malgre divès pwoblèm peyi a konnen. Bann rara yo reponn ak randevou yo nan plizyè kwen nan rejyon Palm lan, tankou Tigwav ak Leyogàn, se gwo defile rara plizyè bann a pye ak rara ki gen non nan vil la tanmen gwo kokennchenn aktivite banbou. Defile zannimo cheval nan site Anakawona a ki make reyisit mouvman sila jiska jounen lendi 10 avril la. Jiska jounen 10 avril la, jij ki enstwi pou pote limyè sou dosye konntenè zam ak katouch yo ki enplike legliz katolik episkopal ann Ayiti panko resevwa twazyèm rapò BAF yo, malgre majistra jistis la fè demand rapò a nan direksyon santral polis jidisyè a, DCPJ. Selon sa nou li sou paj radyo Metronome, lajistis mete yon manda arestasyon dèyè pastè Diener Deilly, li menm ki enplike nan dosye sila. N ap raple nan kad ankèt plizyè pèsonalite pran kòd jis kounye a dèyè bawo prizon pami yo pè Frantz Cole. Wagner, yon gwoup mèsenè peyi Larisi ki ta anvizaje entèveni ann Ayiti pou ede Leta ayisyen kwape bandi ak zam k ap simen latwoublay, selon papye sa ki soti nan sèvis sekrè Lèzetazini an ki pran lari di, e n ap site, gwoup mèsenè sa yo ap travay pou konbat enterè peyi Joe Biden nan ap dirije a nan tout mond lan. Ajans resèyman ameriken yo kontinye pou di se mannyè Lawousi itilize pou jwenn zam ap ekipman tankou moun pou batay. Antretan, abitan k ap viv nan kapital la ak zòn ki sou kote yo pa sispann viktim anba kout zam bandi, kay boule ak moun boule vif, pami yo 3 polisye ki tonbe anba bal nan Tomasen ayè dimanch lan nan operasyon lapolis t ap mennen. Se Ogenson Lubin ki te prezante w ribrik sa a, Christalin ki fè kòdinasyon ak montaj.